ankò pou nou retounen a kote nou pral pale ansanm avèk, nou konnen gen seleksyon ayisyèn nan k ap antre bò isi. Nou, anfen, an dirèk, kote nou pral resevwa, ebyen, Max Durena e Gary Zizi, ki se manm Union Soccer League, ki pral fè yon ti pale nou de bèl match sa a, yon rankont ekstwòdinè ki pral fèt nan peyi Dayiti. M ap di bonswa avèk Max. Bonswa Gary. Bonswa Junior. Mesye, kòman bagay yo ye la? Bon, yon fwa ankò m ap salye w e remèsye w. E n ap salye tout zanmi k ap swiv nou nan moman e staff e Tele Kreyòl yo. E nou an chè an os anndan emisyon an. Se Max Durena ki se fondatè e prezidan Union International Soccer League. Gary? Vwala, e mèsi avèk Junior Mengual e pou envitasyon an. Epi mèsi tou spesyalman avèk Robert Lugène k ap fè bon travay la. N ap remèsye ni Frisner tou, e Filoma k ap fè bon bagay, epi Wilner Auguste. Nou remèsye nou mesye pou envitasyon an pou nou vin pale de boul. Se sa. E lè n ap pale de boul, se Ayiti, se bon boul. Vwala. Ebyen, se sa, e nou konnen gen anpil sakrifis, gen anpil travay ki fèt, sitou pou antre seleksyon ayisyèn nan pa bò isi, e nou konnen gen anpil travay ke seleksyon sa fè, men n ap plito pase lapawòl avèk Max ki pral eksplike nou rezon ki fè genyen 2 rankont ki pral fèt, e nou deja konnen deja, men m ta renmen ke se Max epi Gary ki pral ba nou plis eksplikasyon sou rankont sa a. Max, pale nou enpe de rankont sa a e pale nou enpe tou de difikilte ki genyen nan tout demach yo epi kijan sa pral ye pou nou. Bon, nòmalman, si nou ta va pale de demach, difikilte, m pa kwè nou t ap gen tan pou nou fè yon rezime de difikilte ke nou te genyen. Men pa kont, an sa ki pi enpòtan, n ap gen seleksyon an ansanm avè nou dè le jedi k ap vini la. E bon, nòmalman, kòm ou konnen, ekip la ap vini pou 2 inisyativ. Premyèman, ekip sa ki pral reprezante Ayiti nan Jeux de la Francophonie an Frans, k ap kòmanse, k ap debite le 6 septanm, k ap fini le 15 septanm. So, pa kont, ekip la ap vini pou vin fè yon preparasyon pou tounwa sa, kote ke se premye fwa sa ap fèt nan Boston, kote ke w ap gen yon seleksyon nasyonal k ap fè plis ke 10 jou, si nou vle ale egzat, se k ap fè 12 jou isit a Boston, kote ke nou gen yon pwogram ki trè, trè, trè chaje. E pèp ayisyen nan New England nan, n ap gen chans pou nou wè ekip sa ki pral jwe 2 match la nan White Stadium ki nan Franklin Park la, ke anpil moun konnen Zoo an. E premye match la k ap fèt le 17, se samdi, si Dye vle, k ap vini la, apati de 5 è nan Zoo an, avèk yon trè bèl ekip, Cape Verde. Alò, e avan ke nou antre nan plizyè detay, fò nou di moun yo, m kwè stadium nan rele White Stadium, right? White Stadium. E, ok. N ap vin avèk detay yo, pwen pa pwen. Wi. An nou fon plito pale de, lè n ap pale de difikilte, se ke nou konnen pou seleksyon sòti, e ki demach ki fèt, e pou rive avèk seleksyon la, ki depans. Paske tout sa yo, se anpil difikilte, ki jan yo fèt. Paske pou antre yon seleksyon, epi fò nou pale tou de ki seleksyon k ap antre a. Se sa, se sa. Bon, yonn nan bagay ki pi enpòtan ke anpil moun pa konnen lè yo tande Max, Max Durena, yo gen, ah bon, Max reprezante Fédération Haïtienne de Football. Bon, se sa ki te rann ke vini seleksyon an te yon pi gwo difikilte, le fèt ke mesye Fédération Haïtienne de Football yo, yonn nan yo pa konnen kiyès ki Max. Ok. So, ki vle di la, ou wè seleksyon sa k ap vini la, gen anpil demach, gen anpil envestigasyon ki fèt sou Max Durena, paske Dadou Jean Bart, ki se prezidan federasyon, pa janm rankontre Max. E Carlo Marcelin avèk Wilner Etienne, m ka di w se 3 madjondjon federasyon an. N ap pale de prezidan, e sekretè jeneral epi DTN nan. So, pa kont, 2 mesye sa yo, m te gen chans m te rankontre yo ane dènyè, nan dènye match Ayiti te vin jwe kontre Harvard lan. E se jis pou kèlke 15, 30 minit ke nou te rankontre pou nou te enbe yo, enfòme mesye sa yo de pwojè ke nou menm anndan Inyon Entènasyonal genyen pou devlòpman foutbòl ann Ayiti. Ok. N ap vini aprè sou devlopman sa paske li trè enpòtan pou l pale e rezon ki fè match yo ap fèt lan. Gary, pale enpe de. ou menm, ki gen anpil demach ki fèt kote ou menm avèk Max, kijan egzakteman nou konsevwa Ayiti k ap vin jwe bò isi? E tou dabò, nou t ap pale de difikilte talè a, nou tout gen a tyen pou nou remèsye tou dabò senatè nou Linda Dorcéna Faury ki fè anpil, anpil demach paske Watt Stadium te bloke seryezman, nou pa t kab jwenn li ankò. Men aprè, aprè Bondye, Linda fè anpil, anpil travay, anpil kout fil a goch a dwat, nou arive avèk, ansanm avèk Marie Saint-Fleur, nou arive jwenn White Stadium. Epi, lè nou fin jwenn li, kounye a nou fè anpil travay, nou ale sou teren an, nou vizite, nou wè tout bagay, nou konn kouman tout bagay ap mache. Se sa. Sa se youn nan pwen de difikilte yo. Paske fò fè anpil demach pou rive jwenn stad la. Mèsi. Ok, e kounye a, lè nou vin, difikilte nou rankontre tou, se kote Fédération Haïtienne de Football, kòm Max fèk sot di w la, mesye yo potko konnen kiyès ki UASL yo, ki tip de nèg ki ladan l. Men alafen, nèg yo vin konnen, anpil demach, anpil envestigasyon fèt, yo arive vin konnen kiyès moun nou ye, yo deside kounye a la mache avèk nou. Se tou lòtrejou la, nou te gen yon bidjè e anviwon 50, 57, 58 mil dola dans un premier temps. Men lè nou te vin gen difikilte avèk tikè mesye yo, yo vin di nou fòk nou achte tikè tou, kounye a nou vin gen yon bidjè de plis ke de 75 mil dola pou nou te achte tikè mesye yo, pou nou te kapab voye, mennen yo vini. Bon, nou degaje nou kou n konnen, Max sitou, e kòm prezidan òganizasyon an, e monchè tikè achte, tout bagay an plas, okontrè mesye ap pase pa Sendomeng, tout bagay gentan an plas deja, sèlman sa k rete, se jedi si Dye ve pou n al rankontre nèg yo Nouyòk, e jedi swa, nèg yo ap parèt sou kòmsadwa la, epi match la samdi 17. Ok. N ap toujou rete nan menm difikilte a. Paske nou konnen pa gon kòb ki te la disponib. Òganizasyon pa gon kòb ki te la pou seleksyon an k ap vini, pou depans. Max, kòman w degaje w? Bon, se la, se la, se la, se la yo di Max malad. Max fou. Mwen pa menm malad non, yo di pou pase si m malad, m ka trete, m fou. So pa kont, ou konn sa pase, e lè Bondye avè w, ou gen volonte, e tout bagay ap posib. So, e n ap remèsye Bondye dabò pou kouraj e volonte li ban nou, ke nou fè sa ke nou ta dwe fè anndan URSL pou pèmèt ke seleksyon an rantre pou wikenn nan. Nou konnen gen anpil, kon di moun yo, piwèt, anpil, anpil monte desann, anpil. Ki vle di la, e tout pati de difikilte ke nou te genyen. So, imajine w, on tikè ki te ka koute nou 12, 13 mil dola, ki vin koute nou 21 mil dola. Gary, nou konnen ke seleksyon an, nan premye tan, nou te panse ke genyen mwayen pou ke seleksyon sa a k ap antre a, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl te kapab fè depans tikè yo. Epi, nan dènye moman, nou vin aprann ke pa gen mwayen pou sa, mesye. Kijan, kijan nou te santi nou, petèt 10, 15 jou avan? Monchè, tèt nou te cho. E sa Marc fèk sot di w la talè a, tèt nou te cho, paske nou te gentan gon bidjè ki te anviwon 50 konbyen mil dola. Kounye a, lè mesye yo vin anonse nou ke pa gen posiblite pou ekip la antre paske pa gen tikè. Nèg yo di si nou ka degaje nou fè tikè a, nou mesye ap vini. Kounye a, sa se yon lòt depans ankò. E tou dabò, tou fò nou remèsye piblik ayisyen an kanmenm, pèp ayisyen, kominote ayisyèn nan pa bò isi a, ki fè tout efò posib. Sa k bay 2 dola, 5 dola, 10 dola, nou remèsye yo e nou konprann sa. E se yon gout oseyan, se yon gout dlo lage nan anndan yon oseyan. Ki pèmèt li fè yon efò kanmenm. Se yon pwa li ye. Nou remèsye moun sa yo. Men tou, monchè, Max, kòm Max di w konsa, non sèlman yo pa rele l nèg malad, yo rele l fou. Monchè, Max travay anpil. Max gen anpil sa l te ka arive fè pou l te pèmèt ke, monchè, gen anpil bagay ke nou pa vle pale la a, ke Max fè pou nou pèmèt ke seleksyon an antre. Nou di mèsi avèk Max, nou di mèsi avèk tout staff UASL la, ou menm sitou, ki fè anpil travay tou. E fò nou di moun yo sa, menm si w ap entèvyouwe nou, men ou menm ou se youn nan manm lan. Fò nou di sa, epi nou remèsye tout moun, Carlo, e, pa Carlo, e pitit la ki t al Kanada avèk nou an. E Duperval? E Duperval. Se sa? Epi papa misye ki ede nou frape anpil, anpil moun, tout moun ki ede nou, nou remèsye yo. Sa vle di ke n ap di yo kounye a, se avanse n ap avanse. Nou vle rive dirèkteman kounye a nan 17, samdi 17 la. Samdi 17. Paske se teren n ap vale. Avan nou rive nan samdi 17, nou konnen ke m t ap pale nou, kòm mwen te di, nou pral bay plis presizyon de seleksyon sa a. E pou ke nou byen chita alèz, nou pa pral pale de yon seleksyon, e kon di moun yo kole, jwè isi, kole, jwè isi, piske deja, Max deja pale de se yon seleksyon ki pral nan preparasyon pou Jeux de la Jeux de la Franco. Eksplike nou egzakteman seleksyon a ki seleksyon li ye. Èske se U20? Èske se yon seleksyon, ann di, nasyonal ki te patisipe nan dènye je ki sot fèt la? Bon, seleksyon an, se seleksyon U20 an. But, lè n ap pale de seleksyon U20 an, e gen apeprè 6 nan mesye sa yo aktyèlman la ki gen 21 an. So, ki vle di la, e nou te gen DTN nan ki te an dirèk nan Radio Galaxy ki t ap eksplike ki seleksyon dirèkteman k ap vin Boston an. Seleksyon an gen apeprè 7 jwè ki te fè pati de seleksyon lè yo te fè apèl pou gwo seleksyon ki ta prale an Espay, an kontre nan Gold Cup la. So, pa kont, te gen 5 nan yo ki te pati ale Kanada. Epi tou, ekip sa, se li menm ki avni peyi Dayiti pou Koup di Mond 2022. Se ekip sa tou ki pral reprezante Ayiti nan eliminatwa Jeux Olympiques an 2016. So pa kont, tout mesye sa yo tou, se mesye sa yo tou, nou kapab di, e yon fwa ankò ki pral reprezante Ayiti nan eliminatwa olenpik ki pral fèt la. E si m ta va pale de ti mesye sa yo, fò ke ou menm pèsonèlman, an janvye ki sot pase la, ti mesye sa yo ki te elimine nan Koup di Mond mwen de 20 an, e ki te kenbe ekip Etazini an, ki te kenbe ekip Costa Rica, e nòmalman si ke ou menm ou pa t wè match sa, se yon match pou al rewè ankò, tèlman Ayiti te domine match sa, se tou senpleman nou pa t gen chans pou nou te mete balon nan filè. Vwala, e nan piblik la nou kapab patisipe, se 617 708 32 80. E si toutfwa nou menm nou ta genyen yon ide, nou ta genyen sijesyon pa nou, nou kapab rele kounye a, nou an dirèk, n ap tann ou e pou patisipe, gen kesyon ou kapab poze Max epi ansanm avèk Gary epi mwen menm, piske Gary sot di l nou fè pati de lekip lan ki nan òganizasyon an. Max, nou konnen natirèlman match lan se pou samdi 17, right? Samdi 17, ki lè seleksyon ap antre bò isi? Èske tout planifikasyon otèl deja fèt deja? Èske tout planifikasyon bis, tou sa fèt? M pa konnen si se ou menm oubyen Gary k ap reponn. Wi, bon, san se tout bagay de kote UISL planifye. Se jis ke nou menm n ap tann, bon, nòmalman ekip la ap kite Pòtoprens demen a 1 è pou rann yo an Sendomeng, de Sendomeng, y ap dòmi. Jedi a 4 è 35, ekip la pran avyon, 8 è edmi, 8 è 35, y ap an JFK, nan New York. E de la, nou menm, n ap pran ekip la rantre isit. Sètadi gen 2 venn ki deja disponib, ki lwe pou tout sejou ke seleksyon ap fè pa bò isit, ke bòs sa yo ap disponib 24 sou 24 pou seleksyon an. Otèl, jodi a ke nou konfime kote ke tout bagay ale bay Fédération Haïtienne de Football, nonb de jou d'hôtel, e bon, ou konn sa k pi rèd la, m gen enpresyon mesye sa yo pral menm benyen nan otèl la. Nwa, nwaje nan pisin. Gon bagay n ap, fòk nan tout sa n ap pale tou, Gary, m pa konn si se ou menm oubyen Max k ap reponn. Èske genyen tout mezi de sekirite ki deja an plas pou seleksyon an, non sèlman nan otèl la, paske nou konnen jounalis kapab bezwen fè entèvyou, e gen yon seri de bagay fòk nou menm nou konnen ki jan ke nou pral di, fè deal la ansanm avèk jan de sitiyasyon sa yo. Bon, m ka di w se youn nan rezon nou menm pèmèt, paske Federasyon Ayisyèn deja mande pou ke kote seleksyon an ye a, moun pa konnen. Byen, se byen. Ok, paske yo bezwen ekip la reyèlman konsantre, e menm kote ekip la antrene, petèt jounalis n ap fè konnen kote ekip lan ye, men nòmalman, piblik lan p ap gen aksè a ekip lan, amwen ke yo ap viv nan tèren fout, nan match yo. Ok. E Gary? Sou sa w pale egzakteman, Junior, vrè kesyon an? Vrè kesyon se, ki jan ke sekirite. Oh, sekirite. Mèsi. E tou dabò, tout bagay gentan kòrèk deja. Nou rankontre avèk polis Boston deja. Vwala. Tout. tout bagay gentan nòmal, ap gen pakèt polis, non sèlman ap gen polis an inifòm, ap gen polis an sivil. Paske ou konnen Rice Stadium te trè difisil pou nou jwenn, kounye a lè nou jwenn li an, mesye yo di nou y ap mete disiplin serye anndan. Nenpòt, nou n ap pwofite pou nou di tout zanmi k ap gade nou la, tout moun k ap tande nou, n ap di yo anpil prekosyon, pa antre avèk boutèy anndan an, Paske depi yon nèg antre a boutèy anndan an, y ap pran nan men w. Si w ap fè gwo nèg, y ap arete w. Si disiplin nan, yon gason pa gen dwa vin avèk gwo valiz nan do yo. Yon fi pa gen dwa valiz li, tout bagay ap kontwole de fason pou tout bagay ale nòmal. Non sèlman nou jwenn li, e sa k fè talè a m te di bravo avèk Linda, avèk Marie Saint Fleur. Non sèlman nou jwenn li, nou vle nou menm mete yon disiplin pou tout Ayisyen ka itilize l aprè sa ankò. Sa vle di ke apati de la, nou ta renmen tout bagay pase byen, de fason pou kèlkeswa Ayisyen ki bezwen itilize White Stadium aprè nou, pou l kapab gen posiblite pou l jwenn li. Se sa. Rankont lan se Ayiti, Ayiti avèk ki? Cape Verde, vandredi. Sa se premye match y ap fèt vandredi. Samdi, si Dye ve. Ayiti. A 5 è de laprèmidi, e nan White Stadium, ki se nan 450 Walnut Ave nan Jamaica Plain. Ok. 5 è tapan, boul la ap santre. Men pa bliye ke stadium nan ap ouvè depi a 3 è 30, e 3 è 30 lan, moun ka kòmanse antre. Men gon bagay ki enpòtan pou nou di, talè a nou t ap diskite l avèk Max talè a, se yon kesyon de parking. E teren an li gwo se vre, men pa gen parking disponib pou sa. Pou ki rezon? Paske yo fèk bay teren an, yo pa vle ke moun yo vin kraze zèb yo, yo pa vle moun yo vin fè yon seri de bagay, yo mande pou tout moun ta pake deyò. E sèlman lè ofisyèl, lè n di lè ofisyèl la, moun ki ap gen posiblite pou yo pake andedan an, k ap kapab pake andedan, ekip foutbòl la, staff, etsetera. Sa vle di ke n ap mande tout moun, si l posib, fè efò kite machin nou swa Forèzil, oubyen kite machin nou nan alantou la, e paske tout moun nan zòn nan gentan mobilize deja, yo konnen ap gen match la, nou te rankontre avèk yo, tout pèp nan zòn nan, yo konnen, sa vle di ke ou ka pake nenpòt, pa pake nan driveway pèsonn moun, men pake nòmal nan tout lari a. Epi lè w fini, si w pa gen posiblite, pran bòs. Bòs 22 a ap lage w nan Silver Street la. Silver Street la se egzakteman antre bouch White Stadium nan li ye. E lè w sòti sou Blue Hill, w ap vire, si w gen machin, w ap vire sou bò goch, sou Blue Hill Mattapan, w ap vire sou bò goch pou kapab rankontre avèk Silver Street. Epi Silver Street, w ap kenbe l nèt. Premye goch ou jwenn nan, se yon limyè l ap ye. Wè m di premye goch ou jwenn nan, se yon limyè l ap ye. W ap vire ladan l, epi White Stadium nan, antre a tou devan w nan. Sa vle di ke n ap bay moun yo tout esplikasyon nan radyo, nan televizyon, toupatou, yon fason pou tout moun kapab gen posiblite pou yo kapab konnen e kouman pou yo kapab gen disiplin avèk lòd anndan, anndan, anndan. Max sot pale m talè a, li di ke Ayiti antre, mesye ap fè 12 jou. Èske se yon sèl match k ap jwe? Pale nou enpe de pakou seleksyon an. Bon, dabò, seleksyon ap rantre isit jedi apati de inè di maten. E vandredi, l ap gen yon seyans dantrènman. An aswè ankò, apati de katrè, l ap gen yon seyans antrènman teren k ap disponib pou yo menm. Epi a setè, ou menm ki ta renmen wè seleksyon an, ou gen chans pou vin wè yo nan Sant Bellevue apati de setè, k ap gen yon konferans de près. L ap gen yon konferans de près, yon fwa ankò. Konferans de près la ap fèt nan Sant Bellevue a ki lè? A setè. A setè, sa vle di ke moun kapab vini patisipe nan konferans lan, si gen kesyon yo ka poze, vin chita, familyarize yo plis avèk seleksyon an. Avèk seleksyon an, ke nou pa gen pwoblèm ditou pa avè sa. Epi a samdi, apati de 5 è, kòm nou konnen, Gary sot di la, apati de 3 zè edmi, baryè ap louvri, 5 è, match ap kòmanse. Se premye match seleksyon an kontre Cape Verde. E nou vle fè tout moun konnen tou, Cape Verdien yo gentan achte plis tikè ke Ayisyen. Se sa. M pral vin sou sa, m ap mande ou kòman afè tikè a, kòman sa ye. Wi. Epi m ta renmen tou, pandan ke n ap pale de tikè yo, kòman aktivite vant lan ye, konbyen kòb li ye? Wi, e tikè yo se jis 20 dola, e n ap pral di ki kote, ki lè yo ka, 20 dola, e pou tikè ou pran l alavans, ou ka wè Junior Mengual depi demen nan sant Bellevue an, epi pran tikè w nan men l, epi si w vin nan baryè, mezanmi, nou gen 3 semèn depi tikè yo nan lari, e plizyè radyo ap pase ad lan, al pran tikè a. Paske pa vin di, oh, 30 dola, 30 dola, paske 30 dola w ap peye nan baryè. 30 dola w ap peye nan baryè, e pran tikè w alavans. Apre sa, dezyèm match seleksyon an, se nan lakou Rhode Island, paske Rhode Island di on seleksyon ayisyen pa ka fè 12 jou la nan New England lan, epi pou yo pa gen seleksyon an tou yo menm. So, pa kont, le 23, apati de 8 è, nan Peace Memorial Stadium, nan East Providence, Rhode Island, n ap gen seleksyon an k ap jwe avèk on lòt seleksyon ayisyen k ap soti nan New Jersey. Nan New Jersey. So, bon, mwen menm. Esplike byen, Max, lè w pale de seleksyon ayisyen nan New Jersey a, mesye sa yo, se yo ki te al reprezante nou nan Koup di Mond mwens de 17 an. Mesye sa yo, ce sont des professionnels, nèg solid, nèg nòmal. E mesye sa yo deside, yo di yo pral fè federasyon an konnen ke yo pa fè apèl avè yo pou Koup di Mond, pou preparasyon Koup di Mond la, Gold Cup la la. Bon, yo pral kenbe ti seleksyon, seleksyon mwens de 20, pou bimen, bimen. Ke se gwo bagay ki pral fèt ant de seleksyon ayisyèn. Nan Rhode Island, se on dezòd ki pral gen. Gwo bagay. Se on dezòd. Yè, kòm m di w, dimanch nan nou te nan New Jersey, kote ke lè yo anonse match sa, non sèlman yo panse gen 3 otobis de 50 plas ki ka soti nan Rhode Island pou vin nan New Jersey pou vin chofe ekip sa, paske se nan chanpyona nou te ye, te gen apeprè 3 a 4 mil moun. Lè yo anonse seleksyon an pral gen chans pou jwe ansanm avèk seleksyon, y ap fè yon seleksyon nan chanpyona yo, ap pral jwe avèk seleksyon nan Rhode Island, a bagay tèt chaje. Tèt chaje, e m ka di w, lè yo fè apèl, te gen apeprè 10 nan mesye yo ki te, yo te rele, ki pral fè pati de ekip sa, de ekip sa, nan half time, a m di w bagay tèt chaje, tèt chaje. So, pa kont, mwen, pou mwen menm, se pi bèl match ki pral gen. Se sa. Men, nou rive nan 23, e m panse ke gon dènye match e seleksyon ap jwe nan Boston ankò? Bon, dènye match la, se match sa ke seleksyon pral di babay. So, le 25, yon jou dimanch ankò, a 5 è nan menm tèren an, nan White Stadium, nou pral gen seleksyon ki pral jwe avè yon ekip pòtigèz ki se Expo Soccer Club of Portugal, kote ke seleksyon an pral chèche mwayen pou fè yon viktwa oubyen kale pòtigèz yo avan ke yo rantre lakay yo le 27 septanm, e le 27 out epi 4 septanm, y ap pran avyon pou ale an Frans. Ki vle di ke se dènye match yo nan Boston, y ap tou ale an Frans. Y ap tou ale an Ayiti. Yo pral Ayiti, de Ayiti, yo pral an Frans. E yo gen 3 match de preparasyon k ap fèt bò isi, Ozetazini. E Max, nou konnen kijan sa li gen anpil demach, nou konnen gen anpil difikilte tou ladan l, epi anpil sakrifis pou rive antre seleksyon an. Ba nou rezon ki fè w ap fè tout demach sa yo. Bon, mezanmi, nou gon pwojè. Nou gon pwojè ke nou menm nou pale de pwojè a deja nan Tele Kreyòl. E yon pwojè ke m panse non sèlman ki ka chanje foutbòl la an Ayiti, men ki ka chanje peyi Dayiti. Chanje peyi Dayiti, paske le fè ke sa fè nou di sa, paske se yon bagay ki poko janm fèt nan peyi Dayiti, ke nou menm, e nou pral nan UISL pral fèt an Ayiti. Poko janm gen sa k rele yon chanpyona entèrejyonal de 10 an a 18 an, ki vle di o nivo dè jèn. Pa janm gen sa an Ayiti, e tout peyi k ap evolye nan foutbòl, se nan sa, e kòmanse pa laj trè, trè ba. Epi tou, imajine w poko janm gen yon stad nòmal nan peyi Dayiti, ou di w pral bati yon stad de 25 mil plas nan Kap Ayisyen. Sa poko janm fèt. Nou poko janm gen yon akademi foutbòl. Alò, n ap pale de stad modèn. Stad modèn, ou konprann, 25 mil plas. Epi tou, o nivo entènasyonal. Paske imajine w, chak lè seleksyon ap jwe eliminatwa Koup di Mond, kote yo voye match lakay yo? Stad Silvio Cator. Non. Sendomeng. E pa Sendomeng, eskize m. Florida, Miami. Ou konprann? Se la ke lè n ap jwe avè yon seri de ekip, se la ke nou resevwa match. So, le fè ke sa fè sa, nou pa gen tèren. Tèren sa, lè n al jwe Miami avè Etazini oubyen Jamayik, tout moun ki konnen premye match Ayiti te jwe nan eliminatwa Koup di Mond lan, yon match ki fini 1 a 1, si nou te lakay, nou te ka kale, paske tèren an vin yon tèren net. Yon tèren net pou tou lè de ekip. So, li pa avantaj nou, so li lè pou nou gen yon stad nòmal nan peyi Dayiti. Epi tou, pa janm gen sa k rele foutbòl akademi. Pa, gen dwa gen yon kan k ap fè ti bagay epi nan yon pak. But nòmalman, poko janm gen yon foutbòl akademi e nou panse kreye 5 foutbòl akademi nan 10 an k ap vini la nan peyi Dayiti. Ki vle di ke sa mande anpil, fòk gen lajan, fòk ou genyen anpil antre sòti k pou fèt. pou genyen yon fon pou ke tout bagay sa yo ka reyalize nan peyi Dayiti. Egzakteman. So, pa kont, seleksyon an non sèlman ap vini pou prepare Jeux de la Francophonie, epi tou seleksyon an ap vini pou ka pèmèt nou ranmase fon pou nou kòmanse e fè travay sa yo an Ayiti, sitou etabli chanpyona o nivo dè jèn nan, ki se chanpyona entèrejyonal de 10 ans à 18 ans. Gary, sa w panse de piblik lan fas a sitiyasyon sa, match sa yo? Ok, avan menm ke m antre nan piblik la, Junior, m ap ajoute yon ti bagay nan sa Marc di a. E n ap prete mo mesye Kennedy te di, ou pa rete tann sa peyi w ap fè pou ou, men ou menm, antanke sitwayen peyi w, reflechi, gade kisa w ka fè pou peyi w. Se nan optik sa, nou menm nan UASL, nou di bon, nou deside, kon Mèt Jan Jak, pou nou ouvè je nou, pou nou ede Ayiti avanse. E nan dyaspora a, non sèlman n ap blake, nou blayi, kòmanse start, kòmanse kò nou la, nan lakou Boston, men UASL pral ouvè kò l. Nou pral ouvè kò nou ni nan New York, ni nan Kanada. Nou gentan gaye nou deja. Wi, men nou gaye, men nou bezwen ouvè. Kounye a nou pral ouvè kò nou toupatou. E se dyaspora menm ki pral deside pou mache de konsè. Nou p ap kite federasyon dèyè, nou p ap kite gouvènman dèyè, n ap mache de konsè avèk yo. Paske federasyon an, nou pa ka mache san li. Non, ni gouvènman an, nou pa ka mache san li. Men nou vle nou menm antanke dyaspora, nou pote kot pa nou, vini pou peyi a avanse. Kounye a, e pa bliye, Max te di yon bagay, m ap sonje mete yon ti sèl ladan l, se lontan, ou sonje te konn genyen entèskolè, entèrejyonal ki te konn fèt lontan, lekòl kont lekòl, etsetera. Sa e ladan anpil jwè te konn sòti. M sonje lekòl Frè Adrien du Sacré-Cœur, m sonje lòt lekòl ankò, ou te konn jwenn yon pakèt gwo jwè foutbòl. Yeah, se sa. Ki sòti ladan yo. Gwo jwè Aigle Noir, gwo jwè Violette, gwo jwè Racing parèt. Se menm jan an tou, nou pral wè si n a retounen avèk stil de sa ankò. E fè lekòl, antre lekòl ankò. Ou konprann? Epi kounye a la, pou n pèmèt ke foutbòl la, li avanse. E nou remèsye piblik la dabò, ki fè anpil sakrifis ki ede nou. Men nou, n ap mande yo mache prese. Prese, prese, paske kat yo pa anpil. Epi, mesye ki vle yo, y ap goumen la pou nou ba yo plis kat. Nou menm n ap fè kolokent, nou pa vle bay li, paske nou ta renmen gen plis Ayisyen anndan. Paske nou vle anndan wouj e ble, samdi si Dye ve, sa vle di nou bezwen moun yo vide. N ap mande moun k ap gade nou, moun k ap tande nou, please, pran kat ou pi vit. Ou ka rele Junior Mengual, oubyen al nan Sant Bèlvi a, w ap jwenn li. Rele Max Durena nan 857 204 44 11. L ap kapab al delivre w kat la. Rele mwen 857 236 13 88, m pral delivre w kat la, de fason pou pa gen okenn eskiz menm, pou pa di etan w pa t genyen, ou pa t gen posiblite pou te al achte l. Epi nan prèske tout biznis ayisyen yo, w ap jwenn kat. Silvouplè, al degaje w pran kat ou davans. Epi tou, si w rele nou nan Radyo Tele Boston tou, 617 287 22 00, w ap jwenn kat disponib pou tann ou. Ou gen enterè, ou menm k ap gade m, ou menm k ap tande m, pou w jwenn kat pa w bonè bonè. Mesye, èske nou espere yon piblik, pandan nou twa nou te al Kanada, nou t ap gade Ayiti ki te fas avèk Kanada, èske nou espere yon piblik konsa bò isi? Waw! Èske piblik la ap reponn a kesyon an? Monchè, nou menm nou t ap deside, nou t ap deside, ou te la Junior, ou te nan match Kanada, m te la, Max te la. Nou ta deside ke nou fè la diferans. Mesye yo te genyen 11 400 moun. 11 400 moun. Ki te nan match la. Nou te la, nou menm antanke près, nou te pran nòt, nou te pran tout bagay. Nou menm, anndan pa nou an ap pran 10 000 moun. Nou ta swete Royal Stadium twò piti. E sa fè nou fè mezi 10 000 kat la espesyalman. Nou pa fè yon grenn kat anplis, pa gen moun k ap vin kanpe, pa gen moun k ap vin sou kote. Tout moun ap oblije chita. Pa konsekan, nou fè 10 000 kat. Mezanmi, mache prese, m ta swete ke anndan chaje pou nou ka, bon, sa m di, pou nou ka kale Kanada. Wi, se sa, wi, se sa. Wi, pou nou ka kale Kanada, paske, malgre ke te 26 000. Kanada te gen ti plas vid, te gen lapli tou, te gen ti lapli. Se sa. E èske, si gen yon anbyans, pa egzanp, nou konnen Ayisyen toujou renmen fè ti bann a pye yo, tanbou, tanbouri, bagay, eksetera. Èske si gen, ap gen posibilite pou gen moun ki vin chofe nan moman sa a? Monchè, ban m di w, foutbòl pa gen relijyon. Kèlkeswa, depi se w ap pale de boul, w ap pale de foutbòl, pa gen relijyon ladan l. Si w vle vin di beni swa etènèl, vin di beni. Anndan an tou vin priye pou ekip la, vin priye. Ou gen dwa vin priye, vin di beni swa etènèl pou ekip la. Menm jan an tou, nèg la vin bat ti tanbou li, yon sèl bagay, pa gen dezòd. Nou trè strik sou li. Sa k fè nou di l, se pa nou menm dirijan UASL non k di li. Se lapolis pa bò isit. Mesye yo trè pridan, eskize m wi Marc, trè pridan, yo vle ke bagay la pase swa. Bon, m panse ke Ayisyen konprann, yo konprann. Jis avan nou ale pi lwen, ann bay, mwen menm pèsonèlman m pa t konn istwa Y Stadium, men mwen te gen chans, opòtinite mwen pou m te jwe entèskolè nan Y Stadium. Ann, anpil Ayisyen k ap swiv nou la oubyen ka tande de istwa Y Stadium, istwa ke Ayisyen te pase nan Y Stadium. Y Stadium se te lakay Ayisyen l te ye. Depi 89, Ayisyen pa gen, pa ka rantre nan Y Stadium. So, pa kont, sa fè ke mwen menm m ap felisite Marie Saint-Fleur anpil. Jodi a li ban m 3 kòl pou di Max, kijan ke ou menm w ap travay sou pwen sekirite an? Polis, epi moun k ap volontè pou ka mete mayo òganizasyon pou met chouke, kòmsi pa gen okenn dezòd paske li pa ta renmen lòt ane si Dye ve, oubyen pou menm match lan ki pral jwe dimanch pwochen an, pa jwe nan Y Stadium. M pa konn si w konprann mwen non. Pa bliye n ap jwe samdi, so si kenpòt bagay pase dwòl, nou ka pa ka ale nan Y Stadium lòt dimanch. So, mezanmi, vini, e nou gen 27 an depi ke nou pa, Ayisyen pa janm ale nan Y Stadium. Ok? Mwen m gen 21 an isit. Ok? M kwè chanpyona sa kanpe an 89, lè yo ke mete Ayisyen deyò. Ou tande? Deyò nan Y Stadium. Aprè 24, 25 an, nou gen chans nou, gras a Marie Saint-Fleur epi Dorcéna, e senatè Linda Dorcéna ap mennen nou back nan Y Stadium, e pa jis on match avèk seleksyon nasyonal. So, mezanmi, ou menm k ap gen koulè ble e wouj lan, drapo ble e wouj lan, vin avèk, mete l avèk respè. Respekte l. Respekte drapo ke nou pral flote a. Mwen, gon bagay m ap di, kounye a nou nan yon tan kote ke Ayisyen konprann sitiyasyon yo, menm stadium nou pa t genyen, nou pa t gen, menm, ann di, si gon bal ki bezwen jwe, ou pa ka jwe l nan yon bon night club. Kounye a, Ayisyen tèlman sivilize, m panse ke yo gen yon lòt konpòteman, sensèman, m si de sa. E gen anpil motivasyon k fèt. Malgre ke pa gen yon lidè, pa gen yon moun k ap gide, se senpleman nou menm laprès ki toujou ap fè ti pale pou n ap di moun yo fèt atansyon. Alò, si moun vle patisipe, yo kapab rele 617 708 32 80, nou lib pou nou reponn ou a nenpòt kesyon, ou lib pou w patisipe. E avèk tout konsèy sa yo, mesaj sa yo, m panse ke Ayisyen ap konprann sitiyasyon. Sa fè youn nan rezon k fè mwen di n, paske gen anpil ki ta renmen pran ti plezi yo ap chofe, paske sa m te wè Kanada a, m ta renmen wè l isi tou. Moun nan ka vin chofe. Yo gen dwa, yo gen dwa. Yo gen dwa. Mache avèk mayo w, mache avèk ekipman w, mache a twonpèt ou, mache avèk tanbou w, se ekip la w ap vin chofe, w ap vin bat bravo. Tout moun mache avèk bèl ti pantalon w sou ou, epi wouj e ble silvouplè. Gary, m pral, m anvi di yon bagay la. M ap gade nou menm, fò m di l. Wè, si yon moun pa gen mayo wouj oubyen mayo ble, oubyen ble wouj sou ou, genlè m p ap menm kite w antre nan stad la. Gon bagay m pral di nou mesye. Nou pale anpil. Nou pale de Marie Saint-Fleur, senatè Linda, tout sa. Men, Gon kote m tande se yo ki pral bay kou danvwa a. Kijan kou danvwa ap fèt? Bagay tèt chaje. Mwen m pa konnen si m ta swete. Mare gen la ap antrene, ap antrene pou fè kou danvwa. Èske m pral byen gade avèk ki pye w ap choute l? Ok. Ya, e nou genyen Marie Saint-Fleur k ap fè premye kou danvwa a. Epi nan lòt match k ap swiv la, se senatè Linda Dorcéna. Ok. Men n ap gen anpil ofisyèl tou, n ap di moun yo sa. Ap gen anpil lòt ofisyèl k ap la. N ap gen Jean Claude Sanon kòm yon kandida k ap la. N ap gen eleman lòt kandida ki la, ayisyen an. Epi n ap gen yon pakèt lòt kandida ankò. Romulus. Romulus. N ap gen lòt kandida, pakèt lòt kandida tou k ap la. Anpil ofisyèl ap la. Se yon bagay nòmal. Yon bagay istorik. Se, nou ta renmen ke aprè 20 konbyen tan nou pa gen Wa Stadium nan, nou ta swete ke tout bagay nòmal.